salye tout oditè, oditris, nenpòt kote nou te ka ye aktyèlman la. Kòman nou ye? Se zanmi nou, Izi, mwen tounen ankò avèk yon lòt videyo. Bon, jodi a, nou vin pale de li menm, Oky James. E Oky James, ke nou konnen nan mizik ayisyèn nan depi byen lontan. Oky James te fè yon pakou, li te kòmanse nan King Passy. Li te kòmanse nan King Passy, epòk orijinal Rap Staff. E li te behind the scene, jan yo di l lan. Sa vle di ke li te nan ban dèyè djaz la. Li se te Oky James, se te batè li te ye nan King Passy. Sa k fè ou pa t janm konn wè l fasil. Jis rive nan dènye moman King Passy, m kwè nan dènye videyo, nan videyo King Passy nou te vin wè Oky James, Mass Power, nèg sa yo k t ap jwe enstriman nan King Passy an. Se te nan videyo k rele Sou Do m, m kwè Sou Do m, Sou Do m, ou konprann, Sou Do m. E, ebyen, aprè King Passy, Oky James avèk Mass Power, nèg yo te vin al fè yon djaz ansanm, ebyen, aprè, Oky James te vin kite Mass Power. Li te fè yon ti poze, aprè li te vin twouve l nan Tropicana Night Club, ki se djaz Okap, Oky James, nou konnen se nèg Okap. Ebyen, akoz de talan misye, Tropicana d'Haïti te pran misye. Akoz de mank de disiplin, e Tropicana te vin mete Oky James deyò. Men, daprè vèsyon istwa pa Oky James lan, se li menm ki te kite Tropicana daprè sa nèg yo te fè l ke li pa t renmen. Brèf. Ebyen, se konsa, aprè, Oky James te vin fè pati de yon gwoup, se te kreye Anbyans. Anbyans. Men fondatè gwoup sa se te ansyen e se te yon seri ansyen mizisyen Kazak Eksperyans Okap Ayisyen e ki te fè gwoup sa, pami yo te gen Kazo, Kazo, Kazo se te basis djaz la te ye e an menm tan li te chantè tou. Ebyen, aprè sa, Oky James te vin kite djaz sa a, ebyen, li te vin antre kreye yon lòt djaz ki rele Nouvo. Ebyen, aprè Nouvo, e Oky James te marye avèk yon jèn dam. Ebyen, jèn dam sa Oky James te vin kenbe l nan enfidelite avèk Shabba, Shabba Djakout, nou konn Shabba kiyès li ye. Oky James te vin kenbe l nan enfidelite avèk Shabba, kote ke yo te pataje ti, fi a t ap voye ti foto sexy bay misye, kanpe an cheval, an chyen, ti pozisyon bagay, fè foto voye bay misye, bagay rad de nwi, bagay sexy, bagay. Bon, Oky James te bay sa vag. Emosyon te pran misye, li te tou al konvèti, li di, li remèt Jezi ti rès la, li kite mizik. Brèf. Ebyen, m pase nan tout wout sa, se pou m vin rakonte w jodi an de Oky James, Oky James ki tounen nan mizik ayisyèn nan. Gen bagay, bagay anpil moun pa t panse, bagay anpil moun pa t espere k t ap rive. Aprè tout entèvyou misye te fè, l te fè konnen ke l p ap tounen nan mizik ankò, l al sove nanm li, l te fè mizik. Bon, tou dènyeman la misye pase nan Carel, Carel envite l, li di Carel bon pou m tounen nan, pou m vini, Carel di misye a ou mèt vini bagay, vini ou konnen pòt radyo a toujou ouvri pou ou, show a la pou ou, misye di Carel non! Konnen bagay mwen menm pou m tounen la ankò sèl si w ap ban m mikwo a pou m preche levanjil. Carel di pa gen pwoblèm vin preche levanjil. Ebyen, mesye dam, Oky James tounen nan mizik la ankò. Men fwa sa, li tounen nan Djakout number one. Ou konnen gen Djakout, gen Djakout number one. Ay, Djakout te vin divize an 2. Ou konprann, gen Djakout, gen Djakout number one. Ebyen, aprè Shabba, pran Ti Reji, li pran ekip pa l, li desann Ayiti, l al fè Ekip. Aktyèlman la Shabba fè yon djaz ki rele Ekip. Menm kanaval Shabba te gentan ekri pou Djakout Number One. Shabba pran kanaval li, li fè wout li, l al fè ekip li ak Ti Reji. Nèg yo gon djaz aktyèlman la ki rele Ekip. Nou gen pou n tounen pou n pale w de Ekip, pou nou ba w dè enfòmasyon sou Ekip, inside info, bagay moun poko konnen m pral pote pou ou. Konprann? Ret branche sou chanèl la, abòne a chanèl la, pou w ka konnen tout enfòmasyon yo avan tout lòt moun. Ebyen, mezanmi, Oky James, koulye a, vin tounen nan mizik la, li vini nan Djakout Number One. Ebyen, Oky James poko pran mikwo laprès, li poko fè okenn près konferans, li poko di okenn anyen ki fè ke li kite legliz, li kite levanjil, li kite afè pastè a, li tounen nan mizik ankò. Ebyen, gen Hip. Bon, kòm li ekri an anglè, se Hip. Men m pa konnen kòman misye li menm li pwononse l pou tèt pa l nan sans kreyòl. Men non an li rele Hip, misye se son gwo tèt nan Barikad ke tout moun konnen. Anpil moun pa konnen l tou. Lè nèg la behind the scene, ou konprann, li kanpe dèyè djaz la, li gen dwa se zodo djaz la, moun pa konnen l. Ebyen misye son ansyen Barikad. Menm lè misye pa kanpe rèd jan l te kanpe dèyè Barikad lontan an, men li toujou dèyè Barikad. Ebyen misye te fè yon post jis pou l te eksprès santiman li de sa k pase a de Oky James ki tounen nan mizik ayisyèn nan ankò. Misye gade, gade l sou bò ekran, n ap wè tèks yo, n ap wè sa misye ekri, de ki rezon li panse nan li menm ki fè ke Oky James tounen. Men pou jiska mentnan, Oky James poko pale. E lè Oky James pale, premye moun k ap fè w konn sa misye di, se mwen menm. Daprè Hip, daprè Hip, ta sanble fè, sa sanble ke Oky James ale nan Djakout Number One akoz ke se Shabba ki t ap bay ex madanm li plezi ki koz ke relasyon an te kraze, misye tounen nan mizik lan epi l tounen dirèkteman nan Djakout Number One akoz ke jis pou l te kapab tire yon revanj sou Shabba. Ki revanj sa ye la m pa konnen. Anyway, genlè se konsa son an kòmanse soti nan lari an, li tonbe nan zòrèy misye, misye lage l konsa. Men, si sa ta yon verite, ann reyalis, mezanmi, ki revanj sa ye la? Yo pa met Shabba deyò, se Shabba k soti. Ki revanj sa ye la? Antouka, nou pa konnen, n ap tann toujou pou plis enfòmasyon. Ou konprann? Antouka, m te pase la pou m te vin fè nou konn sa, pou m te ban nou ti enfòmasyon sa a. Kanaval Djakout Number One, ane sa, se Oky James ki chante l. Se Oky James ki chante Kanaval Djakout Number One. Ebyen, ret branche a chanèl la pou plis enfòmasyon. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Big up, CJF Art Show, Débat de la Diaspora, Maslin Magda, Malou the Haitian Girl, Régine Danda, Isontou Paul, Grèf Koleksyon. Nou salye Team Milyonè. Pow! N ap wè ankò nan yon lòt videyo.